Nou salye tout moun, kèlkeswa kote w branche. Jodi a nou deside fè live sa nan lide pou pote kout men pa nou nan gwo batay k ap fèt toupatou nan lemond pou kwape kowonaviris ki se yon pandemi mondyal. Viris sa ki te parèt pwent tèt li an desanm 2019 nan peyi Lachin, espesyalman nan pwovens Wuhan, deja voye plis pase 37 mil moun nan peyi san chapo e enfekte plis pase 780 mil lèzòt. E chif yo ap ogmante de jou an jou. Kowonaviris sa malouk anpil, li pa respekte pè pap. Nou wè sa l fè deja an Chin, Itali, Espay e sa k ap pase kounye a Ozetazini bay gwo kè sote. Lè maladi a te fenk kòmanse ou te fè ravaj nan peyi Lachin, anpil moun, espesyalman medya oksidantal yo, te kritike gouvènman chinwa a pou move jesyon l t ap fè de epidemi an, espesyalman nan zafè respè dwa moun. Kounye a, sanble Lachin jwenn bout kowonaviris. Yo pa prèske anrejistre nouvo ka ankò. Se yon bon nouvèl. Kouman Lachin fè rive la? Nan yon mesaj ki te li sou chèn televizyon leta China Global Television Network, CGTN, yo kase met nan men otorite oksidantal yo ki te petèt souzestime kapasite gouvènman chinwa a pou jere yon kriz ki nan dimansyon sa a. Mesaj sa a ki daprè mwen gen 10 pwen fò tankou 10 kòmandman bay dekwa reflechi. Se nan kad sa, mwen te deside envite pwofesè Jean Eddy Saint Paul vin brase lide ak nou sou tèm mond lan avan, pandan e apre kowonaviris, yon analiz sosyo jewopolitik. N ap raple pwofesè Jean Eddy Saint Paul, N ap raple, pwofesè Jean Eddy Saint Paul se yon sosyològ, pwofesè inivèsite, otè plizyè liv ak atik ki disponib pou moun sa ta enterese. E fò n di pwofesè Saint Paul trè aktif nan kominote ayisyen an k ap viv lan Nouyòk. Pwofesè, si manèv teknik yo bon, n ap di w byenvini e se yon plezi pou nou kapab resevwa w lan emisyon an jodi a. Pwofesè. Bon, kite mwen, kite premyèman, m ap salye ou menm konpè Sevè, epi m ap felisite ou pou inisyativ sa ke ou pran e pou chache itilize teknoloji yo pou eseye kontribye nan edikasyon frè ak sè nou yo un peu partout dans le monde. Resaman, Pap Franswa, li bay yon mesaj kote li te vrèman ensiste sou wòl edikasyon genyen pou prezan avèk fiti planèt la. Donk se yon gra plezi ke mwen la maten an oubyen aswè a, sa pral depann ki kote moun yo ap tande nou e ap gade nou pou nou brase lide sa. Mèsi anpil pou envitasyon an. Se sa. Pwofesè Saint Paul, ou te tande mesaj la. Ki te premye reyaksyon w? Bon, premye reyaksyon mwen lè mwen tande mesaj lan, mwen te wè se yon mesaj ki vrèman konplèks, men malerezman tou se yon mesaj mwen te santi ke vrèman medya ejemonik oksidanto yo pa vrèman prete atansyon a li menm. Se sa. De tout fason, m ap, si gen moun ki branche, n ap di yo ke yo gen posiblite, si yo vle patisipe nan emisyon sa a, yo kapab rele an dirèk lan 509 37 78 91 92. Pwofesè, n ap derape avèk premye kesyon ke nou gen pou ou. Mesaj la kòmanse avèk sober up. Nan bon kreyòl, sa ta vle di met granmoun sou nou. Èske sa ta vle di gouvènman chinwa a konsidere otorite oksidantal yo tankou moun ki sou, tèt pa dwat, pa rapò a defi moman e jan mond lan ap chanje devan yo la? Bon, premye, pou m reponn a kesyon sa, kite mwen di tout oditè yo, moun k ap gade nou live sou Facebook, ke depi w ap pale de politik, sa vle di politik, la question de la force, la question de la diplomatie pa janm vrèman absan, paske pou mwen menm, politik, ke se swa an Oksidan oubyen an deyò d'Oksidan, sa ke, pa egzanp, Nicolas Machiavel te teyorize dans Le Prince, sa ki se baz de sa nou te kapab rele théorie du réalisme politique, e Machiavel li menm, ki te baze li sou yon liv ki rele La guerre de Péloponnèse de Thucydide te pibliye. E pi devan, nou pral genyen, pa egzanp, Henry Kissinger, ki pral baze li sou menm travo sa yo. Sa vle di, le réalisme politique, pou mwen menm, menm si w tande y ap pale de tout lòt teyori, la question de l'interdépendance, le néoréalisme, pou mwen menm, le réalisme politique, se li menm ki toujou rete pi gwo doktrin k ap mennen la politique internationale. Donk, pou mwen menm, se nan kontèks sa mwen ta renmen mete ekspresyon mete gason sou nou. Sa vle di, la fòs, li toujou ale avèk la diplomasi, men pa janm gen diplomasi san fòs. Sa vle di, e fòs lan, li pa toujou eksprime l de yon sèl fason, men pa gen la politik entènasyonal san la kesyon de la fòs e la diplomasi. Se sa. Nan mesaj lan, li klè. Gouvènman an di ke kowonaviris pa respekte fwontyè, klas sosyal, sistèm politik, diferans kiltirèl. Daprè otorite chinwa yo, pandemi an an li menm pa yon pwoblèm, men se jan w ap jere l la ki tout tèt chaje a. Kòmkwa kowonaviris la ta tankou yon twòkèt, e poutan chay la se jesyon epidemi an. Lè nou gade sa k ap pase kounye a la, èske se move jesyon otorite peyi oksidantal yo ki fè sa rive la? Bon, m panse nan anndan mesaj la, si nou ap fè analiz diskou mesaj sa, mesaj sa pèmèt rapidman nou sentetize yon ansanm de lide ki pi fondamantal nan sa, pa egzanp, espesyalis k ap travay sou la théorie de la, les théories de la globalisation, paske pa gen yon sèl teyori nan globalizasyon. Sa vle di, mond lan se yon mond globalize. Gen lan kontèks nou itilize mondyalizasyon, gen lòt kontèks nou itilize globalizasyon, men nou ap viv lan yon peryòd ke mwen rele yon etap avanse de la globalizasyon. Se yon mond globalize ke li ye. E lan mond globalize an, ou wè gen anpil paradòks o nivo fwontyè, kote y ap di ke fwontyè yo, yo pa osi rijid jan yo te rijid lan, fwontyè yo, yo vin fluid. Men lòt eleman ki enpòtan pou nou konprann mesaj lan akademikman e entèlektyèlman, se ke lè li di ke kowonaviris pa respekte ni fwontyè, ni sistèm politik, ni sistèm de valè, se tankou lè moun k ap travay globalizasyon yo gen de konsèp. Nou di ke lan globalizasyon, gen la deteritoryalizasyon epi gen la reteritoryalizasyon. Se tankou w ap wè kowonaviris, se tankou yon, se yon pandemi ke li ye, se pa sèlman yon epidemi. Pa egzanp, si w pran yon epidemi tankou Ebola, w ap wè ke li te atake yon sèten pati anndan yon tèritwa, nan yon espas jewografik li te sikonskri. Sa vle di ou te kapab, ènmi an, li te plis yon ènmi entèn. Men lan kad yon pandemi ki deteritoryalize, ki ekstrateritoryalize, ebyen ou wè ke li pa sèlman yon maladi, yon pwoblèm pou yon nasyon, se yon pwoblèm pou tout nasyon. E kèlkanswa ou te yon nasyon, sistèm politik ou li te baze sur le libéralisme politique oubyen sur le néolibéralisme, kit li te baze sou la sosyal demokrasi, kit li te baze sou lòt sistèm, ebyen, tout moun frajil, tout moun kapab viktim akoz karaktè pandemi an. Lòt bagay ki enpòtan tou, e ke lè nou di, li di ke li pa respekte okenn sistèm politik, okenn, bon, mwen menm, mwen panse ke pandemi sa, li gen des éléments de similitude, pa egzanp, a sa ki te pase le 11 septanm, sa nou di an anglè 9/11, men li pi konplèks ke 9/11 toujou, paske 9/11, w ap wè tout teyorisyen k ap travay sou kesyon le terrorisme dans les relations internationales, yo di w ke 9/11 tankou ènmi an li te envizib. Ebyen w ap wè ekspresyon ènmi envizib sa tou yo itilize l anpil lan kesyon kowonaviris lan. Men se tankou 11 septanm ènmi an li te envizib, men pa egzanp la rèd Al Qaeda, lè Taliban, men li te atake yon seri de kote byen espesifik Ozetazini, li te atake nan New York, paske Wall Street se li menm ki poumon ekonomik sistèm lan, li te atake Washington, Pentagòn ki se senbòl, li te atake Pentagòn ki se senbòl militè sistèm lan, epi li te atake Washington ki senbolize senbòl politik sistèm lan. Donk, men w ap wè ke 9/11 se yon, ou te gen dwa Etazini, ou te gen dwa menm New York lan la, si w Brooklyn oubyen w Harlem, ou pa santi w frape vrèman. Se tankou menm si ènmi an li te envizib, menm si se te yon, m te kapab di yon evenman ki enskri lan kè globalizasyon, men li te toujou rete yon bagay ki sikonskri a yon espas byen jewografik. Si w te Florida, si w te Atlanta, 9/11 pase, ou te gen dwa pa santi w vrèman konsène. Men kounye a la, Men kounye a la, avèk sa k ap pase avèk kowonaviris lan, si w, kèlkanswa kote w ye lan mond lan, ou santi w angwase paske ou pa konn kilè sa ka frape w. Se konsa mwen menm mwen wè l. Se sa. Otorite peyi chinwa yo baze sou etid syantifik ki pibliye pa Òganizasyon Mondyal Lasante, OMS, pou pran bon desizyon. Èske sa ta vle di lòt peyi yo te souzestime faktè sa a? Bon, mwen panse lè ou wè w ap wè Zou Zou Wou, eleman jounalis lan, li baze sou dokiman statistik ke Òganizasyon Mondyal de la Sante te pibliye. Gen anpil bagay pou nou ka konprann nan sans sa. Politik se syans ke li ye. Sa vle di w ap wè lan laten, mo ki tradwi politik lan, li vini de artio, ki vle di know-how, ke nou di an anglè, an fransè nou di savoir faire. Sa vle di, si w se yon politisyen, fò w konnen kòm politisyen, ou mete w a lekout dè syantifik. Yon politisyen, yon prezidan de la repiblik, yon gouvènè, yon mè, ou pa fòseman yon sosyològ, ou pa fòseman, ou p ap ka yon sosyològ an menm tan, ou p ap ka yon sosyològ, yon ekonomis, yon epidemyolojis, yon anestezyolojis, ok, men ou p ap, w ap bezwen e konpetans ekspè sa yo. Fò w konnen, fò w gon zòrèy pou tande sa syantifik ap di w. Donk lan sans sa, se yon fason pou montre ke politik, se yon bagay syantifik. E siksè yon politisyen, siksè yon levyatan, siksè yon prens, siksè yon leta, siksè yon repiblik, li baze sou kapasite moun k ap dirije an pou l gen imilite pou li mete l a lekout dè ekspè e enkòpore konsèy ekspè sa yo, opinyon ekspè sa yo, etid ekspè sa yo pou l transfòme yo an polisi, sa nou di an franse a politik piblik. Ok. Kounye a, nou pral pale sou yon pwen ki enpòtan anpil lan mesaj la. Se desizyon difisil ke peyi Lachin te pran. Yo mansyone l se sa trade-off, ki se boukantaj ki mande sakrifis. Avèk modèl demokrasi loksidan pwone a, libète ak sekirite, se de mo ki dwe bousòl tout gouvènman peyi demokratik yo. Ou dakò ak sa? Ekwasyon ant libète ak sekirite piblik toujou rete yon gwo tèt chaje. Men, avèk evenman 11 septanm 2001 yo, volontèman, lèzòm aksepte sakrifye libète pou rezon sekirite. Nou remake se sa k ap pase jodi a ak koze lockdown oswa konfinman an. Ki lekti ou fè de sa ou menm? Doktè Sévère, Konpè Sévère, e m a pral eksprime li touswit, se di, Mwen menm mwen panse, depi nou ap pale de libète e sekirite, se yon gwo tansyon, se de konsèp ki pwovoke anpil tansyon, jan nou di an franse ki a fait couler beaucoup d'encre, se ki fè anpil kout plim voye monte, anpil deba entèlektyèl fèt lan inivèsite, lan espas akademik, ant tansyon ant libète avèk sekirite. Pa egzanp, youn nan tèks de baz, keseswa moun ki se sosyològ tankou mwen menm ki espesyalize an teyori sosyal, keseswa moun ki politis, sa nou te konn di politològ yo, ki se moun ki politis oubyen ki politològ, ki espesyalize yo nan kesyon rejim politik, keseswa moun k ap travay o nivo de la filozofi politik ki travay sou kesyon teyori, oubyen keseswa moun ki nan domèn relasyon entènasyonal, ebyen, youn nan tèks de baz, depi nou vle diskite la tension entre la sécurité et la liberté, youn nan tèks de baz ke nou dwe retounen avèk li, se Le Léviathan ke yon filozòf anglè ki rele Thomas Hobbes, oubyen an anglè Thomas Hobbes, te pibliye an 1651. 1651, se te disetyèm syèk. Ebyen, Le Léviathan, yo toujou konsidere li kòm youn nan premye tèks fondatè de la création de l'État moderne. Men, lan Le Léviathan, ou pral wè Thomas Hobbes li menm, li pral baze li sou yon sitasyon latin ki di Homo homini lupus, ke lòm se yon lou pou lòm, ke avan enstitisyon Levyatan, se tankou Levyatan se yon metafò pou vle di la repiblik, pou vle di sa nou rele leta kounye a, ebyen lòm, lòm t ap, lòm t ap viv, lòm t ap viv lan yon, m te kapab di, yon eta nati. Nou dakò pou nou ipoteke yon pati libète nou, pou nou bay Levyatan an, paske Levyatan se yon figi ki soti lan Labib, ki vle di yon gwo bèt, yon gwo mons, pou nou ba gwo mons sa, gwo bèt sa senbolize Leta, yon pati lan libète nou, pou li ka ban nou sekirite. Men, anpil erè moun toujou fè, nou toujou redui, gen yon sètèn tandans pou redui nosyon sekirite lakay Levyatan lan Hobbes a sèlman sekirite fizik. Se pa sa l vle di sèlman. Sekirite an tou, se sekirite fizik pou pwoteje mwen kont ènmi entèn e kont ènmi ekstèn. Men se sekirite sosyal tou, sekirite pou m ka manje, etsetera. Sekirite se pa sèlman pou vin lakay mwen, pran madanm mwen, pran kay mwen. Men se pa yon sekirite pou pa gen aksè a sante, pou pa gen aksè a edikasyon. Donk, sekirite Levyatan se yon sekirite ki pi konplèks ke li ye. Ebyen, sou baz Levyatan sa, ou pral wè anpil filozòf, pa egzanp, George Hegel, Immanuel Kant, tout pral fè yon ekip teyori. Men jiskaprezan, se yon tansyon ki pa janm rezoud a 100 pou 100, konpè Sevè, paske an Oksidan, an Oksidan, an Oksidan, la libète, li toujou rete youn nan pi gwo valè kardinal ke endividi yo yo valorize. Sa vle di, sa k pase le 11 septanm lan, se di ou te genyen sòt de yon fòm de levyatan kote Leta li enpoze w lè w ap pase nan yon èpòt, fò yo screening ou, men se pa nou menm ki fòseman te dakò pou yo screening nou, men se tankou vin pa ka fè anyen kont mons sa, se tankou fò w konprann se pou pwòp sekirite w nou asepte li. Ou konprann? Donk nan sans sa, se efektivman, se yon fòm nou kapab wè le 11 septanm kòm yon fòm de newolevyatan nou bay, nou asepte yon pati pou yo ipoteke libète nou, men pou nou gen yon sansasyon ke nou gen plis sekirite. Lè nou pral monte avyon an, ebyen si yo screening nou, nou konnen non sèlman yo pase screen sou mwen, men lòt moun nan gen mwens posiblite pou gon moun monte a bonm, sa vle di sa se tankou pwoteje endividyalite m toujou. Se sa. Entendu. Kounye a, nou prale. Premyèman, nou konnen desizyon pou bloke yon peyi pou kèk semèn oswa kèk mwa pa san konsekans. Yon lòt ekwasyon malouk vin rantre an je. Se sa yo rele ekwasyon ant ekonomi ak sante. Lachin te sakrifye ekonomi pou priyorize sante. Yo di se pou ka anpeche anpil moun mouri. E m renmen presizyon yo ajoute a. Se sa, Ewòp ak Etazini dwe konnen. Nou wè sa k ap pase ann Itali, plis pase 11 000 moun mouri. E daprè prediksyon doktè Anthony Fauci, yo prevwa nan peyi Etazini ka gen ant 100 000 moun a 200 000 moun k ap pèdi lavi yo, e san konte plis pase 2 milyon moun ki k ap enfekte si yo pa byen reyaji parapò a epidemi an. Se pa nenpòt moun k ap pale lè se doktè Anthony. E m t ap koute prezidan Donald Trump ki te di si n te ka pa depase 100 000 moun nan se t ap yon bon dil, yon deklarasyon ke m twouve ki trè sinik. Daprè ou, ki chwa otorite oksidantal yo fè? Ant ekonomi ak sante moun, pou ki rezon? Donk, ou di yon pakèt, ou di yon bagay ki ekstrèmman enpòtan lan fason ou pou poze m kesyon an, konpè Sévère, gen anpil mo kle. Youn nan mo kle m ta renmen reyaji a jan w fini fòmilasyon an, prezantasyon an, se lè w di, Prezidan Donald Trump di si nou te ka genyen yon tan, yon tankou yon sòt de 100 000 moun, se t ap yon bon dil. Mwen menm, kòman mwen wè li, mwen wè li kòm yon, mwen wè li tankou yon diskou ki vini de yon moun tankou Mesye Donald Trump. Men se yon moun ki gon rasyonalite, li wè sosyete an sou baz stock market. Se tankou, se kòm yon nèg ki genyen plizyè building, l ap fèmen, l ap vann, ebyen se tankou yon jounen li vann kèk lan building lan, li di, oh, m fè yon bon deal wi la. Donk, m fè yon bon deal wi la. Se tankou m fè yon bon deal wi la. Se kòmsi ou genyen prezidan ki rasyonalite jere peyi an, se tankou l ap jere yon antrepriz prive, yon antrepriz familyal ki ap baze sou pwofi, ou wè, pwofi lan yon lojik, nou te kapab di yon kapitalis monstriye. Bon, m panse sa enpòtan pou nou kapab kontekstyalize poukisa se konsa l wè l, paske lè w prezidan, gon fason pou w pale. Dayè, menm nou kapab retounen sou menm Le Prince de Nicolas Machiavel. Nicolas Machiavel te di Lorenzo de Medici, lè w se yon prens, sa vle di se yon prens lan se yon metafò de prezidan, chèf deta, gon fason w pale, gon fason w manje, gon fason w mache, gon fason w abiye. Sa vle di lè w se the chief of staff, the chief executive chief, de prezidan dèzetazini, jiska prezan ki senbolize, ou konprann, la tête de l'empire. Donk fò prezidan ta ka veye anpil a fason l ap pale, men itilize konsèp le mot deal nan yon kontèks osi, m te kapab di difisil, osi kote gen anpil soufrans, pou mwen menm se yon mo ki inapwopriye. Ok, bon. Bon, kounye a, n retounen sou kesyon lè Lachin tankou vle pase Etazini lòd pou l di leson ke Lewòp e Lèzetazini yo ta dwe konnen fò yo fè yon chwa ant sekirite popilasyon yo. Bon, mwen menm mwen wè li tankou yon diskou tou ki montre nou ke sa Francis Fukuyama, alò Francis Fukuyama se yon politis trè koni ki te pibliye yon liv ki rele The Late Man and the End of History, Le Dernier Homme et la Fin de l'Histoire, kote Francis Fukuyama li se yon, li t ap fè lapoloji di neyoliberalism. Mwen menm mwen panse kriz sanitè global sa, ki se anfèt yon kriz sosyal global, li pèmèt ke nou wè ke sistèm neyoliberal la, li rive lan bout li. Poukisa m di sa? Pa egzanp, si nou ap gade an Frans, sa k ap pase an Frans, mwen t ap swiv la chaîne Info LCI, w ap wè ke Lafrans, gouvènman Macron an, pa gen kapasite pou li bay sifizamman mask lan lopital yo. Yo pa gen kapasite pou yo gen menm sifizamman doktè. Se menm bagay la k ap pase Etazini. Se menm bagay la k ap pase an Ewòp. Men sa, peyi sa yo, yo pa t toujou fonksyone konsa. Apre la kriz de 1929, te genyen yon ekonomis anglè ki te rele John Maynard Keynes. Enben, John Maynard Keynes, li te fè yon teyori kote l te di ke, ebyen, kesyon pou n kite ekonomi an lan men yon seri de antreprenè sèlman, fò Leta rantre anndan ekonomi an pou Leta pran ekonomi an. Pa egzanp, pwodiktivite pou Leta kòmanse aplike des mesures de redistribisyon richès yo. Se sa, aprè la dezyèm gè mondyal rive jiska avan lè moun tankou Margaret Thatcher pral vin premye minis ann Angletè, nou pral konnen kòm Leta pwovidans. Ou wè, ki gen yo rele les 30 glorieuses, paske lan epòk sa, peyi tankou Lafrans, peyi sa yo, yo te gen des systèmes de protection sociale. Peyi ann Ewòp yo te gen des systèmes de protection sociale. Se lan menm kontèks sa Ozetazini ou pral vin gen enstitisyonalizasyon sa yo rele de welfare state. Menm si Etazini li menm li pa t janm rive lan yon nivo de sofistikasyon menm jan a sa k t ap pase ann Ewòp lan. Men, kriz global sa, Covid 19 lan, kowonaviris lan tou, li montre nou se yon leson paske atravè newoliberalizasyon ekonomi global la pral demantibile tout sistèm de sante ke nou te genyen yo. Si sa te pase lan epòk te gen leta pwovidans, ebyen leta sa yo t ap gen sa nou rele an chòk absòbè pou yo amòti, m te kapab di, konsekans dezastrez, m te kapab di, pandemi sa. Men etandone yo sou kesyon, sou lojik newoliberalizasyon ekonomi an, yo demantibile tout sistèm sanitè yo, tout sistèm sosyal yo, ebyen se konsekans, m te kapab di, newoliberalizasyon, demantibilizasyon sistèm de pwoteksyon sosyal sa yo nou te gen enpe patou an Ewòp, ke aktyèlman ki rive nan yon nivo vrèman fèb. E Ozetazini, ti sa ki te mete a kòm sòt de welfare state, li vin pi fèb toujou. Se sa. Kounye a, nou. Yon faz ki enpòtan anpil. Nan fen mesaj la, nou remake ke Lachin te tou pwofite fè otorite oksidantal yo leson. M konsidere 2 leson. Premye leson an, li di ke politik bezwen 2 men ki pou dakò youn lòt. Premyèman, yo bezwen moun k ap fè desizyon yo yon bò e moun k ap pran desizyon yo yon lòt bò. Men, yo teni kont tou de yon lòt men ki pi enpòtan toujou, ki se moun k ap respekte e mete desizyon sa yo an aplikasyon. Moun sa yo enpòtan anpil, paske moun sa yo fò yo onèt ak koperativ. E se sa ki bay bon rezilta nan pwovens Wuhan, ou konn sa. Poukisa sa pa bay rezilta ann Oksidan? Ki mayon nan chèn nan ki pa bon? Bon, sa se yon bagay pou ta diskite la, paske sa ka fè plizyè, plizyè tèz doktora, plizyè dizèn de santèn de liv, ou wè, de plizyè dizèn de santèn de liv, ou wè, li retounen a yon kesyon orijinal nou te bwose, nou pa t vrèman abòde, ki gen pou wè avèk sistèm politik yo, ou wè, e tou gen de sistèm kiltirèl, paske mond lan, li fonksyone apati de la diferans. Se pa linisite ki fè fòs mond lan, men se la diferans. E se pa linisite ki fè fòs sistèm politik yo, se la diferans. E se la diferans. Donk, sa vle di, yon bagay, estrateji ke gouvènman chinwa a, li menm, li aplike pou Wuhan, pa fòseman, pa egzanp, Eta New York la ka aplike li. Donk, nan sans sa tou, mwen panse fò gen anpil, avèk tèt frèt, pou nou panse ki solisyon ki ka pi bon pou, ki pou solisyon ki ka pi bon pou Oksi, sa pral depann, menm Ozetazini, tout solisyon yo, tout eta yo pa ka aplike menm estrateji. Pa egzanp, lan eta, lan Wuhan, sonje se yon sistèm kote endividi yo gen mwens libète ekspresyon, pa egzanp. Se yon sistèm kote Leta li pli fò, sitwayen yo, yo pli dosil, ou wè. Sa vle di si an Chin, an Wuhan, yo di w se konfinman, se konfinman. Men, gouvènman an Chin, si yo di w konfinman, se konfinman, men kote w chita lakay ou a, y ap pot manje lakay ou ba ou. Ou konprann? Yo, y ap gen kondisyon materyèl ki kreye pou rete an konfinman. E si yo jwenn ou lan lari, monchè, sa k bon, se pa w. Men isi Ozetazini, an nou fè yon lòt analiz, pa egzanp, èske ou ka annik pran Nouyòk konsa ou mete an konfinman? Pa egzanp, Nouyòk se yon sosyete, se vil ki pi segrege ki gen o mond. Ou konprann? Èske ka gen konfinman lan yon kontèks de ekstrèm segregasyon? E m pral esplike. Nouyòk, si w ap fè sosyoloji vil lan, se yon vil kote se de twa grenn pwofesyonèl ki ka rete chita lakay yo travay an liy. Majorite moun yo, yo oblije soti deyò pou yo al chache le pain quotidien. Se lan lari an pou yo brase, pou yo kapab peye afèmaj kay yo. Se lan lari an yo kapab brase pou yo peye ipotèk kay yo, sa nou rele mortgage yo tou. Men tou, akoz se yon peyi pa gen yon sistèm de pwoteksyon sosyal ki fò, se welfare, ebyen gon dè milye e dè milye dendividi, pou m pa di dè milyon de moun lan New York, se sou food stamp yo kapab viv. Ò, food stamp sa, se yo menm ki pou al chèche l nan lari an. Sa se dimansyon konpleksite sosyal vil lan, jan li fonksyone. Se pa yon vil kote ou gen yon sètèn egalite, pa egzanp, an Wuhan, la notion d'égalité citoyenne nan li plis respekte. Isi an, se yon nosyon de disparite ki genyen. Men, poukisa tou, pa egzanp, menm kesyon konfinman li trè difisil, lè w pran kòman w pral konfine yon vil tankou New York, men se la ki Wall Street, se la y ap fè tout spekilasyon ekonomik sou kapitalis mondyal la. Ou konprann? Donk, mwen menm, mwen panse ke, mwen tande mesaj lan, men m panse la ankò, fò Lachin tou, li pa ipè awogan paske la ide ide a de transkiltiralite paske li trè danjre, nou pa ka rive lan yon omojeneite kiltirèl. Sistèm, mezi politik yo tou, yo dwe adapte a reyalite lokal la. Pa egzanp, menm tansyon ki gen ant sekirite e libète an, li kapab ede nou konprann sa pi byen. Pa egzanp, lè gouvènè Andrew Cuomo, li di, li mande pou moun yo respekte distans sosyal 6 pye. Lè Bill de Blasio di distans sosyal 6 pye. Men yon moun ki se yon sitwayen lan k ap viv Nouyòk, ou pa pran sa tankou yon lòd. Ou pran li tankou yon advice, tankou yon konsèy, ou ke ou pran l si w vle, ou pran l si kondisyon materyèl ou pèmèt ou kapab pran lari an. Men, ni Andrew Cuomo, ni Bill de Blasio, yo konnen yo pa ka enpoze w kanpe la, rete lakay ou, paske pa gen kondisyon enstitisyonèl ki te kreye pou w rete lakay ou. Men, lè gouvènman chinwa a di li menm, se konfinman, se konfinman. E si yo di w ka soti, yo di w se 6 pye, se 6 pye an, sa vle di se paske lan peyi sa yo, nosyon de libète ke yo, lan nosyon peyi sa yo, sekirite an, li prime, Leta fè l prime, tandiske bò isi an, libète an, se li menm ki prime. Donk, m panse la ankò, fò ke se de analiz pou nou byen konprann li, fò nou envite plis kola, entèlektyèl, entèdisiplinè avèk diferan pèspektiv, men se yon bagay konplèks ki ap pase. Men, pandan ke nou kapab kritike sistèm politik an Oksidan, fò ke Lachin tou pa kòmanse ipè awogan, paske solisyon ki bon pou sosyete chinwaz lan, sistèm kiltirèl sosyete chinwaz lan, kreyans yo, ide yo, abitis yo, yo pa menm avèk abitis moun yo genyen an Oksidan. Ok. Nou pale lan dezyèm leson an. Yo di ke metòd sante yo inivèsèl. Swa yo fonksyone oubyen yo pa fonksyone. Nou tout se moun, epidemiyoloji nou se menm. Nou gen ekonomi, demografi ak sosyoloji ki diferan. Fas a yon pandemi mondyal, sa mande pou tout nasyon ta chita ansanm pou siyen yon nouvo kontra ant politisyen, antrepriz ak popilasyon. Pou yo fini, yo di tan an malouk anpil. Sa mande desizyon mare senti. Nou pa dwe mele oubyen nou pa dwe mete politik avan sante moun, kounye a pli ke jamè. Kounye a nou fin analize mesaj la. Pwofesè, nou pral rantre lan manman koze a. Nou pral analize anje yo kounye a, ke mwen menm mwen divize an 3. Premye anje a se anje sosyal. Avèk nouvo konsèp distans sosyal k ap pwone a, ki avantaj ke li genyen? Ou konnen tout sa k gen avantaj yon bò, gen dezavantaj yon lòt bò. Dezavantaj la oubyen n ta ka di ki konsekans l ap genyen sou lavi moun? M panse kesyon sa a byen tonbe pou ou antanke yon sosyològ. Bon, anvan m rantre dirèkteman nan distans sosyal la, m ta vle rapidman bwose lè jounalis lan di ke resèt yo inivèsèl, pa egzanp, sante se yon bagay inivèsèl ke li ye. Donk mwen panse sa se yon bagay ke nou menm nou dwe kòmanse reflechi sou li anpil. Pa egzanp, lè nou ap pale, kèlkanswa teyori ou genyen sou la demokrasi, teyori sur les droits humains oubyen teyori sur la citoyenneté, pa egzanp, lè nou ap pale de teyori de la citoyenneté, w ap wè yo di w sitwayènte a, li genyen omwen yon ansanm de tipoloji de dwa. Li gen les droits civils, li gen les droits politiques e li gen les droits sociaux. E lan dwa sosyo yo, pa egzanp, la santé, l'accès à la santé, à éducation de qualité, à logement décent, se des indicateurs, des variables ki fondamantal li ye pou pale de construction de citoyenneté. Donk, mwen menm, mwen panse, efektivman, nou pa ka sou yon rejim, yon sistèm politik, kote yo priyorize, yo privilejye lajan sou moun, pou mwen menm, se yon sistèm patolojik li ye, li pa nòmal. Yo gen dwa nòmalize le pathologique, men li toujou rete le pathologique. Sa vle di, sante moun, sante moun, li ta sipoze yon bagay ki fondamantal e ki priyorize, ki priyoritè pa rapò a lajan, pa rapò a papye, pa rapò a spekilasyon ekonomik, pa rapò a stock market, etsetera. Paske sante an li menm, li se yon dwa imen fondamantal ki fondamantal pou ou, pou w kapab viv avèk diyite. E lè mwen pale de diyite moun, nou pa oblije ale dan le krisyanis, ni dan le judéo-christianisme, non, men m kapab di se menm yon bagay ki konekte avèk letik relijyez. Kèlkanswa tout relijyon inivèsèl yo, w ap wè yo di w pa dwe pile diyite yon moun. Sa vle di lè ke yon endividi, ou ap viv lan yon peyi, ou se rezidan peyi a, ou se sitwayen peyi a, epi w pa gen aksè si w malad pou w kapab ale lopital, donk se Leta ki pile diyite w. E la ankò, sa fè anpil deba o nivo teyori politik. Tankou yon nèg tankou Immanuel Kant ki pale de sa, li pale ki sa yo rele yon Leta ki trete endividi yo kòm avèk sijè ki dote de rezon pratik. Donk, sa vle di, fò ke nou rive lan yon sistèm kote de chema nou te genyen ant 1945 a 1978, sa nou te rele de modèl de pwoteksyon sosyal kote te gen yon ansanm de kouvèti sosyal inivèsèl, kowonaviris k ap pase la montre nou pral gen yon nesesite pou nou chache konsilye, m te kapab di, le pwofi e kapitalis lan avèk de nouvèl fòm de redistribisyon. E lan nouvèl fòm de redistribisyon, sante, aksè a la sante, li pa dwe yon privilèj, men li dwe panse, li dwe enstitisyonalize, enstitiye tankou dwa imen fondamantal. Sa se premye bagay la. Kounye a la, ann rantre nan distans sosyal lan. E mwen menm, mwen panse distans sosyal lan, li se yon bagay ki konplèks, li gen avantaj e li gen enkonvenyan. Premyèman, pou mwen menm, distans sosyal la, li genyen, nou kapab wè li sou yon optik negatif, trè endividyalis, men tou gon paradòks ladan, distans sosyal la tou, li se tankou yon makè de solidarite. E si nou vle pale de kesyon endividyalis lan, se tankou mwen menm ki soti deyò a la, lè mwen pran distans sosyal 6 pye avèk yon lòt moun, men kounye a youn pa prèske pale a lòt, paske m pa vle pandan m ap pale avèk ou pou jèm sot nan bouch ou pou kontamine mwen. Sa vle di se tankou nou ap viv nan yon sosyete de wobo. Sa vle di, ò entèraksyon fondamantal pou sosyalizasyon nou. Chak lè nou entèraji, nou patisipe lan konstitisyon sosyete an. Sa vle di distans sosyal lan li ap anpleman modifye entèraksyon nou anndan sosyete a. Donk, sa vle di sosyològ yo kounye a la, se pou nou panse ki tip, ki nou, ki pwototip de sosyete nou ap genyen avèk, kòman distans sosyal la, li afekte relasyon kotidyèn nou anndan sosyete a. Men, se tankou m pran distans sosyal la, paske si m soti deyò a m al achte yon bagay pou madanm mwen, pou pitit mwen, ebyen mwen konnen kòm m te pran distans sosyal la, yon moun li pa voye kracha lan figi m, li pa voye jèm, lè m retounen lakay mwen, m p ap kontamine moun mwen pi cheri yo. Se tankou gen yon pèspektiv an filozofi ke nou rele la phénoménologie, e lan phénoménologie gen yon konsèp ki rele le solipsisme, sa vle di l'individualisme, sa vle di distans sosyal la, se yon estrateji trè endividyalis pou m kapab asire sivi endividyèl mwen e sivi kolektif, sivi moun ki lan anviwònman imedyat mwen, manman m, papa m, granmè m, granpè m, moun ki lan kay la avèk mwen. Se di, se yon bagay ki ale kont la socialité, kont la recréation des liens communautaires. Sa se dimansyon negatif lan. Men an menm tan, se poutèt sa m te di l se yon paradòks, li gen yon dimansyon pozitiv. Paske si nou ap pran pa egzanp, si w ap viv an Frans, men an Frans ou tande pa gen lopital, lopital yo souzekipe, pa gen sifizamman medsen, pa gen sifizamman sant de sante. Menm reyalite an, si w ap viv Nouyòk, menm reyalite an si w ap viv Kalifòni. Ebyen, chak lè mwen menm avèk ou nou soti, nou pran distans sosyal nou, oubyen nou rete an nou konfine lakay nou, li vin pa sèlman yon estrateji endividyalis, men li se yon mak de solidarite. Rapidman, m pral esplike dimansyon solidarite a. Se pou montre w konsèp yo, konpè Sevè, yo vrèman konplèks an syans sosyal. Pa egzanp, etan done ke lan kontèks kote m ap viv lan, pa gen sifizamman kabann lopital yo, pa gen sifizamman pwofesyonèl sante, enfimye, medsen, etsetera, w ap wè ke, pa egzanp, gouvènè Cuomo, li te oblije mande anpil moun pou vin fè volontè. Li jwenn konbyen dè milye de moun ki vin, nenpòt 75 000 moun ki vin siyen kòm volontè. Sa vle di, lè m pran distans sosyal mwen, chak lè mwen menm mwen evite kontamine yon lòt moun, mwen evite kontamine pwòp tèt mwen, se tankou m ap rann lòt medsen sa yo, enfimye sa yo k ap travay nan sant ospital yo, men k ap travay souzekipe, k ap travay avèk anpil strès, avèk anpil angwas, se tankou mwen eksprime solidarite m avè yo paske mwen pa voye plis moun ba yo, m pa ogmante sou strès ke yo ap viv lan. Pandan ke m ap fè sa, m ap eksprime solidarite avèk pèsonèl swanyan, men m ap eksprime solidarite m tou avèk Leta, avèk gouvènman an, paske kounye a la m ba yo mwens pwoblèm pou yo panse kòman yo ta dwe mete lòt klinik mobil pou pran lòt moun. Donk, sa vle di distans sosyal la, se yon konsèp m ap reflechi sou li. Dayè, mwen fèk ekri yon atik ki rele Sociologie et philosophie de la distance sociale et du confinement, ke m fini, men m pral pran kèk semèn pou m reli l anvan ke mwen pibliye li. Men, distans sosyal la, pou m fini, li se yon konsèp ki vrèman paradoksal. Ou konprann? Kòm anpil lòt konsèp an syans imèn e an syans sosyal, li pa gen sèlman yon fas. Se sa. E èske nou pa ta ka ajoute tou, se pa yon mwayen pou n mete an aplikasyon nouvèl teknoloji yo? Paske kounye a, m ap gade, ou gen dwa avèk konfinman an, anpil bagay toujou ap fonksyone. Kòm pwofesè, èske ou abandone etidyan w yo? La ankò, distans sosyal la, se pou montre ou li se yon makè de e repwodiksyon de diskriminasyon tou. Li se yon ekspresyon de solidarite, men li se yon makè e repwodiksyon de diskriminasyon. Mwen menm isi a lan Brooklyn, mwen se yon pwofesè lan CUNY, City University of New York, ki se yon sistèm ki sou nenpòt plis ke 20 campus. Men nou menm kòm pwofesè, lakay mwen, mwen gen laptop, lakay mwen, mwen ka peye entènèt, etsetera. Donk sa vle di, nou tout pwofesè, nou gen plis ke 3 semèn nan depi se an liy nou ap fè kou. Men, menm inivèsite nou an, yo gen enfrastrikti, yo achte yon ansanm de platfòm, yo peye, gen lajan ki peye pou sa, pou achte sou, fè abònman lan Blackboard, fè abònman lan Zoom, fè abònman avèk Slack, fè abònman lan Google Suite, fè abònman lan yon ekip lòt platfòm. Kounye a la, nou menm nou gen aksè a platfòm sa yo. Yo ban nou le know-how, le savoir-faire, yo fè training pou nou online. Se di nou ap itilize, m te kapab di platfòm sa yo, nou genyen, mwen, si m pa t genyen ekipman lakay mwen, m pa t ap ka fè li. Ou konprann? Lè m ap fè kou an, mwen gen tripod, mwen genyen mikwo, kravat, bagay ke mwen gen lajan pou m achte, etsetera. Donk, sa vle di, Men, ou pral wè menm lan distans sosyal la, se vre li pèmèt ke nou itilize plis teknoloji pou nou ansenye, men nou pral vin rann nou kont gon pwoblèm. Se di gen anpil etidyan nou yo, kòm se yon inivèsite piblik, se lè yo te konn vin lekòl la, yo te konn pran wifi lekòl lan pou yo met sou telefòn yo, paske yo pa gen sifizaman mwayen pou yo peye yon plan entènèt pa mwa pou yo toujou gen sifizaman jigabay sou telefòn yo pou yo itilize entènèt. Donk, lè kounye a la pa gen kanpous ankò, ou voye elèv sa lakay li, san n pa mansyone gen dè elèv ki nan sistèm nan, men se homeless yo, yo pa gen kote pou yo rete non. Sa se yon lòt pwoblèm patoloji, lè w di ke w ap viv nan lanpir kote yon moun li al inivèsite, men li pa gen kay pou l rete. Donk, se yon maladi anndan sistèm nan, ou konprann? Men se kowonaviris lan ki pral pèmèt ou pran tansyon maladi sa a vre. Tout moun, anpil moun te konn pwoblèm lan la, men kowonaviris la pral vin fè l pi evidan. Ebyen, sa ou pral wè, kounye a, elèv yo, elèv yo, elèv yo, sa yo pral fè, elèv yo pral kòmanse plenyen, bonbade chanselye inivèsite avèk imel. Kounye a, yo oblije fè nou kanpe pandan yon semèn pou yo mande tout elèv ki pa gen aksè a laptop, ki pa gen aksè entènèt, ekri, ebyen yo oblije kanpe enstriksyon yo pandan yon semèn pou yo ka prete elèv achte pil iPad, achte pil computer. Sa vle di te gen yon lajan pou sa, yo jwenn lajan pou yo. Kounye a la, se kounye a yo pral wè ki etidyan yo te gen yon disparite an tèm de stati, disparite sosyo-ekonomik. Se pou montre w ke menm pandan n ap fè distans sosyal la, li montre nou ki vrèman pwoblèm ki gen anndan sosyete a. E menm elèv ki elèv nou yo, ak ki difikilte kotidyèn ke yo ap rankontre fas a fas dan la tou lè jou dan lavi kotidyèn yo. Kounye a la, le 2 avril, si Dye vle, nou pral reprann kou yo paske etidyan sa yo ki pa t gen aksè a entènèt, kounye a inivèsite an fè kontra avèk Optimum, fè kontra Verizon, bay elèv sa yo entènèt gratis pou yo ka fini semès lan, epi ba yo, lwe yo, prete yo laptop avèk iPad pou yo kapab fini semès lan. Men ou wè si pa t gen kowonaviris, elèv sa yo kounye a gen iPad sa ki genyen laptop sa yo pa t ap janm genyen li, paske yo pa t ap, yo t ap santi yo yo vrèman wont pou y al di, oh m pa genyen bagay lakay mwen, m pa gen entènèt, men ou pral wè kriz lan li pral pèmèt nou detekte yon ansanm de pwoblèm reyèl ke etidyan yo t ap fè fas avèk li, ou konprann? Donk, men pandan n ap pale de menm distans sosyal sa tou, men ou kapab wè an tèm de pwospektiv sa k pral pase lan inivèsite yo, kote kounye a la majorite, pou m pa di tout pwofesè nou gen plis skill, plis konpetans pou nou ansenye an liy. Kounye a, sa k pral pase lan inivèsite an oksidan yo, pa egzanp lan peyi, lan eta kote gen nèj ki konn tonbe, lè nèj yo kenn, yo konn elimine kou, etsetera, yo di pa gen kou. Men kounye a, ou pral wè, lè gen nèj ki pral, mwen se pwojeksyon sosyolojik mwen m gentan ap fè. Lè nèj, ou pral wè, sistèm inivèsite yo, yo prale plis yon sistèm ki ibrid, kote pral gen yon ansanm de kou ki fèt an pèsòn, Men gen anpil lòt kou tou ki pral fèt online, an liy, ou wè, sa vle di lè gen nèj kounye a, p ap gen afè ou pral tande ou pa gen kou paske nèj, paske depi lè w ap fè silabis kou an, ou konnen ki peryòd nèj pral tonbe, bon pral mete nan silabis an ka de nèj, ebyen nou pral fè, n ap swiv kou an an liy. Ou konprann? Sa vle di se pou montre w nou nan yon sistèm de kriz, men sonje depi lan Gramsci, Gramsci di w konsa, les vieux ne veulent pas mourir, granmoun yo pa vle mouri, et les jeunes, et les nouveau-nés ne peuvent pas naître, timoun yo pa ka fèt. Se di kriz lan dayè an Chin, Chinwa yo gen 2 karaktè pou yo ekri kriz, youn ki vle di danje, lòt la ki vle di opòtinite. Sa vle di pandan nou lan kriz lan, ou kapab pran dyagnostik tansyon maladi an, men tou ou wè ke kòman sosyete an li pral modifye, kòman relasyon kotidyèn yo pral modifye, kote gen anpil bagay nou te konn fè anvan kowonaviris, nou pral chanje estrateji, pwosedi, teknik, taktik nou te konn fè yo pral chanje. Se sa. Lòt kesyon an se gwo koze a, se anje politik. Nou wè, lè n pale de anje politik, nou pral pale de sistèm politik ki divize an 2. Dans un premier temps, nou gen leta pwovidansyèl ki gen peyi kominis yo oubyen sosyalis, kote leta se sèl kòk chante. Yo gen lòt konsepsyon sou demokrasi ak dwa moun. E lòt bò a, nou gen sa yo rele leta fantom oubyen leta fantòch. Se sa nou rele sistèm kapitalis. Leta rete sèlman yon antite politik e tout bagay ap jere pa sektè prive. Lòt pwen ki enpòtan m ta vle ajoute, pa bliye 2020 an se yon ane ki enpòtan anpil pou ameriken yo. Lan fen ane 2020 an, sitou lan mwad novanm, pral gen eleksyon prezidansyèl avèk pwobableman pou chanm sena. Ki anje denouman kriz sa pral genyen sou eleksyon yo? Sa a se yon kesyon tèt chaje. Dan premye tan, pa bliye ke nou te pale de de tip sistèm yo. E dezyèmman, pou ka konkli avèk anje sa pral genyen sou eleksyon novanm 2020 yo. Bon, konpè Sevè, pou m reponn li, pèmèt mwen, m panse se de kesyon nou pa dwe melanje, yo chak merite yon bon jan repons. Premye bagay lan, pou mwen menm, gon yon repons ki dwe bay a sa w rele eta pwovidans lan, e paske an menm fwa, e fò moun yo pa konfonn, gen anpil konfizyon e medya ejemonik oksidan yo, paske w konnen gon rapò etwa ant medya e konstriksyon de lopinyon piblik, ebyen medya sitou oksidanto yo, ebyen yo te itilize, yo itilize yon seri de entèlektyèl pou diskredite sa yo rele leta pwovidans. E an oksidan, jeneralman, eksepte de moun tankou mwen ki travay sou lè kesyon de sitwayènte, sekirite sosyal, politik sosyal, teyori sosyal, nou konn sa ki leta pwovidans, men le commun des mortels, yo pa konn sa ki leta pwovidans. Yo toujou panse leta pwovidans se te yon leta otoritè. Non, se pa sa li ye. Pa egzanp, gen diferan fòm deta pwovidans. Pa egzanp, si nou pran le modèle britannique d'État providence, Eta pwovidans sa kreye lan yon kontèks de demokrasi. Pa egzanp, sonje mwen pale w John Maynard Keynes se te moun an Grann Bretay, moun an Angletè ke l te ye. Sa vle di eta pwovidans nou te genyen, m te kapab di aprè kriz ki te kòmanse emèje aprè kriz 1929 la, ke yo rele la Grande Dépression de 1929, ki pral plizoumwen fini avèk arive Margaret Thatcher e Ronald Reagan lan tèt peyi sa yo, ebyen, se yon eta pwovidans ki te fonksyone a la, jan n di an espanyòl, a la par, sa vle di men lan men avèk demokrasi. Leta pwovidans se pa t yon leta ki antidemokratik. Pa egzanp, an Angletè, ou ta pral gen ant 1942 e 1945, yon gwo teyorisyen ki te rele William Lord Beveridge, ki ta pral panse modèl eta pwovidans lan pou Angletè. Epi menm modèl sa ou ta pral genyen yon lòt sosyològ ki te rele T.H. Marshall ou T.H. Marshall, Thomas Humphrey Marshall, ki ta pral baze sou, pa egzanp, se te bon zanmi John Maynard Keynes li ye, John Maynard Keynes te konn al lakay Marshall, ebyen li ta pral baze sou resèt Keynes lan, sa vle di le keynesianisme, ki ta pral, m te kapab di baz teyorik pou leta pwovidans lan, se yon modèl kapitalis ke l te ye. Sa vle di leta pwovidans, li toujou rete yon estrateji pou kapitalis lan kapab refè tèt li. Se yon refòm kapitalis ke li te ye. E di leta pwovidans se pa leta kominis, ou konprann, se pa leta antidemokratik. Se di se leta kote te toujou gen eleksyon, se di kote la demokrasi li te toujou rete yon valè. Men yo te di ke demokrasi a li pa ka yon demokrasi sèlman endividyalis, ke endividi yo sèlman al vote, ebyen vòt la se dwa sivil de la sitwayènte. Men yo te panse yon modèl pi enklizif de sitwayènte, yo te di ke ebyen sitwayènte an tou fò moun yo ka manje, li pa fezab, li pa tolerab, paske si tout ouvriye sa yo ap travay, yo pa ka manje, yo pral vin fè yon revolisyon, sètadi leta pwovidans lan se te yon leta pou anpeche yon revolisyon de ekstrèm vin fèt nan sistèm lan. Donk se sa mwen te vle presize. E te gen dòt fòm de modèl eta pwovidans ki te trè otoritè, pa egzanp sa ki t ap pase an Almay, an Almay ou te genyen. Pa egzanp, depi non misye yon ti jan echape m kounye a, ou te genyen de fòm de distribisyon, ou konprann, avèk Otto von Bismarck, Otto von Bismarck an Almay, men se te de fòm de distribisyon dan de modèl trè otoritè. Men tout fòm de, tout peyi yo pa t swiv trajektwa Lalmay la, ou konprann? Donk se di, Fò ke sonje lè pou yo pral lejitime le neyoliberalis, yo vin diskredite Leta pwovidans, yo fè w konprann se modèl otoritè, anti-demokrasi, se pa sa l te ye vrèman. Ou konprann? Donk se sa m te vle presize, etan done gen anpil jèn k ap tande nou, etsetera, pou presizyon konseptyèl sa yo trè enpòtan. Li di Leta pwovidans se pa yon Leta antidemokratik ke l te ye, paske si w pran le kapitalis, te gen yon gwo ekonomis ris ki te rele Nikolai Kondratiev. Li di w le kapitalis li mache pa de peryòd siklik e kontrasiklik. Se tankou Leta pwovidans lan se yon estrateji kapitalis lan te fè pou aplike de metòd de redistribisyon yon fason pou l te kapab refè tèt li. Se yon estrateji pou la menm survie du capitalisme, konpè Sévère, ok? Donk, kounye a la, Dènye pati kesyon an, m ti jan bliye, m tèlman pale e di, ok. Se sa. Dènye pati kesyon an, ou konnen lan fen ane 2020 yo, se pral gen eleksyon an novanm lan peyi Etazini. Kijan denouman kriz sa pral gen enpak li sou eleksyon yo Ozetazini? Bon, ou sonje nou gen yon ti ke chante an kreyòl ki di tout sa k pa bon pou youn, li bon pou yon lòt, padadam, tout sa pa bon pou youn. Monchè, lè w ap gade sa k te pase avan kowonaviris lan te kòmanse anvayi oksidan, si w ap gade lan menm sondaj yo, w ap wè ke Monchè, e se youn nan rezon ke ou pral wè ke menm pati demokrat la yo pral sakrifye la candidature de Bernard, Bernie Sanders, se paske te gen anpil dout, èske Bernie Sanders, premyèman, èske il est électible, èske li elijib, e èske li ka bat Donald Trump, ou konprann? Donk, yo te plis baze, yo te plis Yo te plis baze sou kesyon sa, wè pou plis voye Joe Biden monte. Men, te toujou gen dout èske Joe Biden ka bat Donald Trump. Men, paske Donald Trump li menm, sonje, an politik, depi lan jan Labib di nou sa, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Sa vle di, an politik, le discours importe avant tout était le logos. Sa vle di, w ap wè ke Donald Trump, lan tout diskou li, li te gen yon diskou ki te baze sou ki kantite djòb li kreye, jan stock market la t ap monte, jan se avèk li menm lapopilasyon lè nwa Ozetazini, sa yo rele African American yo, kòmanse li menm ki se chanpyon lan kreyasyon djòb pou African American. Se tankou l montre w ke se li menm ki fè America great again. Men li te baze li sou jan stock market la, jan Wall Street t ap mache, jan kantite travay ke l te kreye. Men, nou deja konnen Covid 19 lan, kowonaviris lan, li gentan charye dèyè li Etazini pral rantre lan yon peryòd de resesyon. Kantite moun ki yo ki pèdi djòb yo. Se tankou w santi se yon edifis ou t ap bati, men se yon edifis diskirsif ke li ye. Diskou an te chita, se te tout sa n te kapab di le substrat, tout bagay ke w ta mete lan diskou an. Se tankou w ap fè yon bouyon, tout donk bagay pou w mete lan bouyon an pou fè l bon an, pou di a, men bagay yo retire tout nan men Donald Trump. Sa vle di w vin wè Se yon kandida ki pral, ki an tèm de retorik, paske la politik li fèt avèk le retorik dayè, dayè, jeneralman se se diskou yo ki fè kandida yo genyen, se pa pwogram yo. Mwen santi sou le plan de la retorik, Covid 19 nan li pral fè ke li gentan fè Donald Trump yon nèg ki ekstrèmeman fèb. Ou kapab menm wè sa, pa egzanp, yon nèg tankou tankou gouvènè Andrew Cuomo, gen anpil moun ki di, oh, kriz sa se tankou li gentan fè yon nèg tankou Andrew Cuomo, tankou yon nèg, ou wè tout moun di w, ah, li te toujou gen anbisyon pou l vin prezidan, men se tankou ou wè li vin ba gouvènè New York la anpil pwa. M santi ke menm si gen anpil moun ki gen dout sou kapasite Joe Biden pou l bat Donald Trump, si avan kriz lan, Joe Biden te gen mwens posibilite, kounye a yon kandidati de Joe Biden anfas Donald Trump, se tankou kriz lan, kote l pa bon pou Donald Trump e pati repibliken an, men li pral favorize moun ki pral kandida pati demokrat la. Mwen menm an tèm de pwospektiv politik, se konsa m wè l, konpè Céline. Se sa. Lòt kesyon nou pral poze w se, an nou ale kounye a lan twazyèm anje yo ki se anje jewopolitik. Monte an pwisans Lachin, sa fè m sonje yon sitasyon de Napoléon Premier ki te di, Laissez donc la Chine dormir, car lorsque la Chine s'éveillera, le monde entier tremblera. Napoléon Premier pa t di sa vre. Selon istoryen Jean Tulard, se te yon sitasyon yo te envante pou mete nan yon fim ki rele Les 50 jours de Pékin, ki te parèt nan ane 1963. Men, Le Grand Réveil du Dragon oswa Lachin toujou rete nan lespri anpil moun. Èske nou lan faz gran revèy dragon sa a? Pwofesè. Bon, mwen panse tankou lè w ap pale de yon anpi, yon anpi li pran tan, li emèj, li pran pou l emèje, pou konsolide li, li pran tan. Men konsa tou, deklen yon anpi, se pa yon bagay ki fèt d'un seul coup. Pa egzanp, ou wè la, e m ka montre liv sa a ke m pwojte, m pa konn si moun yo kapab wè tit lan jan m pwojte l la. Li rele The Decline of American Capitalism. Ou wè, Le déclin du capitalisme américain. Liv sa ke Lewis Corey te, men liv sa li ekri e l pibli, li ekri avan 1934, paske yon liv ki gen nenpòt 600 paj, sa vle di li pibliye an 1934, sa vle di li pibliye an 1934, se pa an 1934 moun nan te kòmanse ekri l. Ebyen, depi an 1934 w ap wè te gen entèlektyèl ki te deja ap pale kòman fason Etazini li menm, resèt l ap itilize pou l fè fas, pou l soti lan yon seri de resesyon, kote resèt sa yo tou, yo deja, se te dè endikatè ki montre ke se yon kapitalis ki ap dekline. Ou wè, depi 1934, ou wè sa, se pa mwen ki di li, se le déclin depi 1934 liv lan pibliye. Ou wè, si m ouvri l la, si m ouvri l la, ou wè, li di w li pibliye an 1934. Ou wè, sa vle di, depi 1934, te deja gen teyori k ap fèt k ap pale w de deklen an. Donk, se pou m montre w ke menm estrateji mwen sot di de newokenezyanis lan, ke yo pral aplike un peu partout dans le capitalisme occidental, se yon fason pou kòlmate les brèches du capitalisme. Men kapitalis li menm, se yon sistèm ki baze sou akimilasyon, right? Ou sonje tout teyori Karl Marx yo, men se yon akimilasyon depi li rive, dayè Marx te di sa, li di l ap rive nan yon nivo de pwòp kontradiksyon kapitalis lan pral pwovoke efondreman li. Sa Marx te vle di, enben, etan done se yon sistèm trè endividyalis ki baze sou le profit, sou l'accumulation et la redistribution, se pa vrèman yon valè ki fondamantal nan kapitalis lan, ebyen, Karl Marx te deja prevwa ke kapitalis la ap rive nan yon faz kote lojik, pwòp lojik akimilativ li pral pèmèt efondreman li. Donk, kounye a la, sa k ap pase lan faz, sonje kapitalis lan li pase pa plizyè faz, gon kapitalis agrè, lè pa egzanp o dizuityèm, diznevyèm syèk, revolisyon endistriyèl, se kapitalis endistriyèl, Etazini tou l pase lan kapitalis agrè lan, l pase lan kapitalis endistriyèl lan. Kounye a nou nan yon faz kapitalis oligopòl, kote se yon kapitalis oligachik neyoliberal. Donk, ou konprann, donk, se di deklen an, fò nou gen yon pèspektiv de longue durée pou nou konprann li. Men sonje yo toujou di la nature a horreur du vide. Sa vle di si ap gen deklen yon kote, ap gen monte yon lòt kote. Ou konprann? Donk, sa vle di lè w ap pran Lachin, pa egzanp, aktyèlman, donk lè nou ap gade menm relasyon komèsyal ant Lachin e Lèzetazini, m kwè nenpòt prè de 30 pousan acha Etazini se Lachin. Si w ap gade, menm nan peryòd de kriz sa, ou wè ke Lachin, Wuhan, si yo, se kote premye kote ki te atake. Menm si kounye a gen anpil tèz, ou konprann, sou tèz de kesyon de biyo, bakteryolojik, etsetera. Donk gen anpil tèz ke mwen menm kòm yon scholar, kòm yon entèlektyèl, mwen poko gen sifizamman done anpirik, mwen pa ka avanse ladan yo. Men, m ap gade, lè m ap gade televizyon, m ap gade pa egzanp, France 2, France 24, LCI ki se la chaîne info de France. Sa vle di, gouvènman Emmanuel Macron an, mas li bezwen yo, bagay li bezwen yo, se an Chin wi, se avyon chinwa wi k ap debake kote yo an Frans. Sa vle di, lan an oksidan menm kapasite fè konfeksyonman bagay sa yo nou pa genyen. Konfeksyonman yo fèt an Chin. Ou konprann sa vle di, Lan kesyon komès, lan kesyon trade, Lachin vin reprezante yon big deal, se li vin tounen yon aktè ou oblije negosye avèk li, ou konprann? Se sa. Men èske la, èske se bay Donald Trump rezon tou? Paske Donald Trump se te youn nan moun, ou sonje lan diskou kanpay li, li te di ke peyi Etazini depann twòp de Lachin. E sesi, li te klè avè l, li te di kareman de mo ki ase fò. Lachin ap vòlè djòb tout peyi, li menm fò l vini, fò l vini konbat sa. E sesi, li te batay sou tou lè fwon pou l te fè sa. Èske la li te gen rezon lan nivo sa a? Bon, m panse, kòm yon, sonje yon prezidan, premye bagay se enterè peyi w ap defann. Ou konprann? Enterè, Donald Trump li menm, gwoup ki eli l la, yo pa eli l pou l al defann enterè Lachin. Yo eli l pou l defann enterè gwoup pa yo, ou konprann? Donk, men, se yon obsèvasyon, m panse li gen done anpirik ki fè li fè obsèvasyon an, men lè w fè yon obsèvasyon kòm prezidan, èske diplomatikman li te oblije di l jan l di l la? Lè ou se yon prezidan ou gen yon pwoblèm, èske se pa l'art de la diplomatie ki ta dwe itilize, paske Lachin li menm li se yon pwisans ki deja li gentan gen yon tèren l vale, ou konprann? Èske tankou rapò de fòs yo, yo pa ta dwe te fèt de manyè pli sibtil, l'usage de la diplomatie, l'usage des tactiques et des stratégies, e lè m di taktik e estrateji, m ap panse a yon nèg tankou Michel de Certeau, ou wè ki se yon antwopològ k ap pale de kesyon sa yo, se di politik, fò w konnen ki lè pou w pale. Fò w konnen kilè pou w mete yon ansanm de taktik an plas, de estrateji an plas, ou konprann? Ou gen dwa ènmi an w ap ri avèk li, men ou konnen sa pou w fè, ou konnen kòman l ap atake w, ou menm ou wè, ou gen kabinè w la k ap ede w panse ki di, a monchè ou men sa k pase, kòman pou nou fè? E di, w ap gen gran gwo reyinyon somè w pral nan Davos avèk li, bagay sa yo nou manje ansanm, men ou menm ou konnen w ap met pyon w. E di lè w politisyen gen de lè w pa kouri pale pale konsa, ou pa voye monte. Ou plis ap genyen de estratèj, ou gen de sosyològ, tankou mwen menm, ou konprann, nèg ki pa ka ban moun djòb, ou konprann, de sosyològ tankou mwen menm, de moun ki fè relasyon entènasyonal, pa egzanp, de moun ki se de espesyalis nan relasyon, ou konprann, chinwaz, moun ki etidye relasyon entènasyonal, ki ka ede w konprann listorisite de la Chine, ki pou ka gen la kartografi, e ou konprann, des systèmes d'État globaux, ki ka ede w entèprete byen les textes, les travaux d'Immanuel Wallerstein. Fò w konprann, ekonomi monn kapitalis nou genyen an, li soti de yon ekonomi monn ewopeyen. Fò w gen moun ki pou ede w panse bagay sa yo byen. Ou konprann? Epi sou baz sa yo, ou pral aplike des mesures diplomatiques, etsetera. Paske sonje politik, se yon relasyon de fòs li ye, se yon relasyon de pouvwa ke li ye, ou konprann? E lan relasyon de fòs yo, menm dans le réalisme politique, ou konprann, yo toujou di w ke ou bezwen la, le réalisme politique, li bezwen la fòs, li bezwen le discours, men li bezwen la diplomatie, taktik, strateji, ou konprann? Donk, èske se vre, Donald Trump li te fè obsèvasyon, men petèt fason l vèbalize l lan, ou kapab mete abse sou klou, ou konprann, olye w regle pwoblèm nan. Ok. Lòt pwen ki enpòtan lan sa nou rele anje jewopolitik la, se Ewòp. Sa a se yon gwo koze. Nou gade sa k ap pase ann Itali, sa raple m lè pwoblèm Itali a fenk kòmanse, te gen yon reyinyon ki te fèt avèk tout chèf deta yo. Bon, ki te fèt an sa yo rele telekonferans. Kote m te wè premye minis italyen an t ap mande lòt eta ewopeyen yo pou yo pote l sekou. Paske bagay la te vin depase lanmen italyen yo. Malerezman, repons lan te negatif. Nanpwen yon peyi ann Ewòp ki te deside pote sekou a Itali. Nou wè Ewòp la depi koze Angletè fin retire kò l lan sitou lan tèm sa nou rele Brexit la nou wè Ewòp la ap mache mal. Èske kounye a la p ap gen lòt divòs ki pral fèt lan inyon an oubyen lan maryaj la? Definitivman, definitivman, e w ap wè ke. Lè w di la kominote, sonje Linyon Ewopeyèn la, li soti de la communauté européenne dabò, ou wè. E lè w di kominote, yo di w la kominote, li genyen varyab pou apreyande teyorikman la notion de communauté, yo di w konsa li se yon sòm de solidarite. Ou pa ka gen kominote san le vivre ensemble. Ou pa ka gen la communauté sans la coopération active des membres. Ou pa, yon kominote avan tou, se konpanyeris orizontal ke li ye. Yon kominote se resipwosite. Donk sa ki ap pase la, deja montre w nivo de fraktirasyon ki genyen dan la kominote Linyon Ewopeyèn. E, pa egzanp, Brexit se deja siy anonsyatè yo, men ou pral wè ke definitivman pral genyen yon rekonfigirasyon de Lewòp. Pa egzanp, ou gentan wè Litali, pa egzanp, li trè rekonesan anvè le Cuba, anvè Kiba, trè rekonesan anvè Lachin, paske se peyi sa yo ki pote yo sekou, men ki kote Kiba ye? Kiba dan la Karayib. Sa vle di w ap wè ke kounye a la, ou gen dwa byen lwen, yo di w zanmi, zanmi pre pral pa zanmi lwen, zanmi pre lajan sere, eksetera. Donk, sa vle di, kounye a la, Kovid 19 la montre ke pwoksimite fwontyè yo, se pa vre pa genyen fwontyè ki rijid. Lè m lan difikilte, fwontyè ou li fèmen pou mwen. Ou konprann? Sa vle di menm si m gen fwontyè avèk ou, men lè m lan kriz, lè m lan an agoni, ou pa frè m vrèman, ou pa sè m vrèman. Se moun ki lwen an, moun ki sot Kiba a, moun ki sot an Chin nan ki vole o sekou mwen. Donk, sa vle di de nèg tankou Boris Johnson, sa k ap fèt avèk Brexit la te deja anonse nou sa. Mwen sonje yon lè, lè epòk sa mwen te pwofesè lan des programmes de doctorat au Mexique, men nou te ale al fè yon kòlòk yon lè, se te lan inivèsite Segovi, Segovia an Espay. E youn nan moun ki t ap pale de bagay la, se te yon ekspè de la communauté européenne. Li t ap di ke la communauté européenne, fò n retounen aux valeurs de la communauté européenne, aux valeurs de l'Europe. E valè, pami valè sa yo, se la solidarite. Gen yon entèlektyèl a Harvard, misye rele Michael Walzer, li pale de la solidarite internationale. Sa vle di sa k ap pase la montre nou ke gon frakti, gon fissure au niveau de cette solidarité inter-européenne. Donk, aprè Covid 19 nan, mwen menm, sa mwen panse ki pral fèt an tèm de pwospektiv politik, ou pral gen emèjans de nouvèl fòm d'etno-nasyonalis an Ewòp. Ou pral genyen de jèn gason, jèn fanm ki pral vin prezidan e yo pral vle soti dan linyon, dan la, dan linyon ewopeyèn, yo pral vle remete fwontyè ankò. Yo pral vle plis konsantre yo sou nasyon. Lideyal de eta nasyon pral resiji. Ou konprann? Se kesyon nasyon fliyid. Bon, sa ka menm rive lan kesyon paspò. Ou konprann? Mwen panse tranzit, sikilasyon endividi, sikilasyon byen e kapito an Ewòp, li p ap fèt de manyè trè fleksib ankò, li pral fèt de manyè pli rijid. Pral gen plis kontwòl teritwa, pral gen plis fwontyè, fwontyè, men pandan ke ap gen kontwòl teritwa, kontwòl fwontyè ant nasyon ewopeyèn yo, men pral gen plis ouvèti sou leksteryè. Ou pral wè yon Itali ki pral plis genyen de relasyon avèk Lachin. Ou pral wè plis lòt peyi ki pral gen plis ouvèti avèk Lachin. Ou konprann? Donk, se konsa menm menm mwen wè li, mwen wè efektivman sa montre nou ke pral gon, deja gon kriz, la, la, Linyon Ewopeyèn, la kominote ewopeyèn ap viv yon kriz e Covid 19 nan pral akselere kriz sa, pral genyen pral gen petèt la rekonfigirasyon konsèp eta nasyon nou te gen lan diznevyèm syèk la, nou pral gen de fòm de pwoto sa, de teyorisyen tankou Ernst Gellner, Benedict Anderson, de fòm de pwoto nasyonalism an Ewòp. Se sa. Ok. Bon, lòt twazyèm pwen ki enpòtan nan, o pwen de vi jewopolitik, se Lafrik, ki se yon gwo koze, lan, yon gwo pwa lou. E, avèk Covid 19, nou remake ke Lafrik. li mwens frape pa epidemi an. E li reprezante yon platfòm ekonomik ki enpòtan anpil, spesyalman pou Chinwa yo. E dayè, yo konn sa. Yo deja tabli kò yo nan plizyè peyi ki te viktim kolonizasyon peyi ewopeyen yo. Ki jan ou panse jwèt la pral jwe ann Afrik? Bon, m panse jwèt la te deja kòmanse jwe depi avan kovid 19. Pa egzanp, te deja gen yon bradfè, pa egzanp, moun ki pa vrèman de espesyalis an syans sosyal gen dwa pa t wè li, men te deja gen de bradfè ant Emmanuel Macron e gouvènman chinwa pou le contrôle de l'Afrique. Pa egzanp, ou konnen la kesyon de CFA, ki se te monè afrikèn nan, pa egzanp, w ap wè ke yo fè de refòm pou yo renome CFA, etsetera. Se paske w ap wè tankou gen de moun tankou de aktivis tankou Kemi Seba, wè, ki ap fè de jèn afriken, ou konprann, ki di ki bagay sa pou nou ap toujou depann de Lafrans, se yon sòt de newokolonyalis, bagay sa. Non, se pou nou gen inite monetè nou, kontwòl monetè nou, bagay sa yo. Pa egzanp, wè, Chinwa gen anpil envestisman an Afrik. Donk, w ap wè, men jiskaprezan, gouvènman chinwa l oblije gen yon ansanm de pousantay fò li ap ba gouvènman fransè, paske gouvènman fransè avèk lojik CFA e tankou se yo ki toujou mèt Lafrik. Gouvènman chinwa a yo menm gen yon bradfè pou Emmanuel Macron rezoud pwoblèm sa a. Ou konprann? Sa vle di tout bagay ou wè k ap fèt, vòt tèks de lwa pou chanje non CFA, etsetera. Donk, Lachin pa dakò li menm si li vle negosye avèk Lafrik dirèkteman. Li pa vle pou l ap negosye a Lafrik, pou l ap envesti an Afrik, pou l ap prezidan Kotdivwa, e pandansetan fò li gen yon pousantay pou li ap bay Lafrans. Donk, sa vle di, te toujou gen yon ansanm de konfli ki ap fèt. Donk, mwen panse, aprè kovid 19 sa, konfli yo, yo pral plis akselere e nou kapab pral wè yon Afrik ki gen plis otonomi politik li e pa rapò a lansyèn koloni, a lansyèn metwopòl Lafrans, e nou pral wè petèt dè Afrik ki, jan m di a, gen plis otonomi an tèm de otonomi, an tèm de otodetèminasyon politik yo, e ou pral wè yon akselerasyon de, m te kapab di, envestisman chinwa lan peyi afriken yo, paske jodi a la, m kwè yè, yè, gon moun, yon Afriken, ki soti o Kongo, men k ap viv isi Ozetazini, ki voye yon videyo ban mwen, m poko konn si se vre, ki montre ke se yon medsen an Afrik, m pa konn si se Kotdivwa oubyen ki kote, ki jwenn, ki ap travay avèk Lachin, ki deja jwenn vaksen pou, ou konprann, se di, la poko ka verifye sous enfòmasyon, men m santi ke pral genyen plis kowoperasyon afrikano-chinwaz e pral genyen plis endepandans politik e ekonomik peyi afriken yo vizavi de Lewòp e espesifikman Lafrans. Se sa. N ap, kounye a nou rive lan fen emisyon paske lè a gentan avanse sou nou. Gwo koze a, ou te gentan abòde yon pati ladan deja. Se sa nou di, se sa nou rele gwo, ki jan n ta ka di sa, se Etazini ki an chute libre. Sa fè nou reflechi sou le déclin des grands empires, ke istoryen ekri anpil sou sa, espesyalman Patrice Djenifey ak Thierry Lentz, ki dayè ekri anpil sou sa. Soti sou Alexandre le Grand pase pran Anpi Ottoman rive sou soft power nan Washington, nou ka site kòm egzanp anpil anpi ki pase deja, tankou Anpi Women, Anpi Espanyòl an Amerik di Sid, ou sonje, Anpi Alman avèk Hitler, Twazyèm Reich, Anpi Nippon oswa Japonè, san n pa bliye tou resamman Anpi Sovyetik la ki tonbe. Gon towo ki rele Jean Baptiste Durosel ki di w tout empire périra. Èske se nan fen anpi ameriken an nou rive la a? Yon anpi ki dire prèske 75 an. Sa w panse de sa la? Pèmèt mwen kòmanse reponn Pandan m ap bay moun k ap tande nou yo sou gade n sou Facebook, wè yon ti esplikasyon, ou sot site Jean Baptiste Duroselle. Mwen menm, kòm Ayisyen, mwen se youn, petèt, se pa vante m ap vante tèt mwen non, men sa moun yo konnen kiyès k ap pale la tou, mwen se yon pwofesè ki te ale kòm pwofesè lan Sciences Po. Sciences Po fè pati les grandes écoles, se tankou Ivy League, sa n rele Ivy League Université. Mwen an 2011, mwen te pwofesè vizitè lan Sciences Po. E mwen te pwofesè lan CERI, ki se Centre d'études et de relations internationales lan Sciences Po. Wè, mwen te fè yon séjour de recherche pandan w te lòt bò a. E CERI kote mwen te ale an, se Jean Baptiste Duroselle ki fonde le CERI. E Jean Baptiste Duroselle se te pwofesè Leslie François Manigat. E Jean Baptiste Duroselle se te youn nan pi gwo teyorisyen du réalisme politique. E reyalis politik, pa egzanp, te genyen yon teyorisyen alman ki te rele Hans G. Morgenthau. Hans G. Morgenthau, li te pibliye yon liv ki rele Politics Among Nations, La politique entre les nations, lutte pour le pouvoir et la paix. Ou wè, se liv sa, tankou de moun ki ta pral, eleman ke m te site avan, ou wè, ki gwo teyorisyen reyalis, m bliye non misye m te site, ki pral sèvi avèk des travaux de Hans G. Morgenthau pou mete kanpe le réalisme politique ici aux États-Unis. Donk, mwen menm, mwen panse non Duroselle sa li enpòtan pou moun yo konprann lè w site Duroselle, kiyès Duroselle sa te ye. Pa egzanp, Kissinger, li pran travo, donk Morgenthau yo, pou li rekonstwi, pa egzanp, le réalisme politique aux États-Unis. Ou konprann? Donk, sa vle di se yon gwo non w site la. Sitasyon sa li soti lan men yon gwo mapou. E Jean-Baptiste Duroselle, li enfliyanse anpil la pensée politique de Leslie François Manigat. E menm koudeta ou wè fason Manigat pran pouvwa an 1988, li gen anpil pou l wè avèk le réalisme politique, men sa se pa tèm emisyon, yon lòt lè nou kapab pale. Yon lòt lè. Ou konprann? Men, fò m di nou ke politik pa gen okenn fatalite. Yon anpi, menm si l ap tonbe, li pa tonbe konsa. Toujou gen posiblite. Jan w wè depresyon 1929 la, yo ta pral vini avèk le néo-keynésianisme. Ebyen, jiska prezan, Lèzetazini gen posiblite, gen de remèd si yo aplike sou malad la, ebyen malad la ka bay anpil tan toujou wi. Ou konprann? Sa di yon anpi li pa tonbe di jou o landmen konsa non, yon anpi li ka pran 100 tan wi. Menm si an depi 1934 ou wè yo t ap pale de deklen anpi lan, men nou an 2020, li toujou yon anpi, sa vle di prèske 100 tan aprè. E li ka bay plizyè deseni toujou, men fò yo konnen ki remèd pou yo aplike sou malad la. Pa egzanp, youn nan remèd ki kapab fèt, ou kapab wè Etazini fason li kapab soti lan kriz sa, li kapab anpil ap pran anpil tan toujou anvan li dekline, degrengole, se fason entelijans ke estratèj ameriken yo pral genyen pou yo wè kòman pou yo konsilye la demokrasi neyoliberal, se di la kesyon libète, men avèk des formes de redistribution. Etazini pral bezwen yon moun ki se yon elit ki gen vokasyon. E lè m di vokasyon, sonje sa Jean Price Mars te di an 1919, la vocation de l'élite. Yon moun ki konn metye, ki pran la politik kòm yon metye, ki pran la politik li di ke enben fò gen moun ki pou panse pou rès sosyete an. Etazini pral yon peyi ki pral bezwen omwen yon moun ki ka fè 2 manda, men yon moun ki konnen a kesyon konstwi sante, kesyon lopital, kesyon travay, kesyon kay, kesyon lojman. Se yon peyi ki pral bezwen gwo refòm entèn ki pou fèt, se di pou moun ka gen aksè a lojman, pou moun ka gen aksè de eleman de baz yo pou yo viv tankou moun, ebyen sa ka pèmèt si gen yon rekonsilyasyon ki fèt, des formes de redistribution ki fèt o nivo richès la, ebyen sa ka pèmèt anpi lan li bay bon valè tan toujou. Men si menm pou soti lan kriz lan, se Ratifye dè trilyon, dè bilyon de dola pou ede sèlman kòporasyon yo, ede nouvo bilyonè, fè bilyonè yo vin pi rich. Donk mwen pa wè kòman yo pral rezoud kriz la, paske kriz la li pa sèlman yon kriz de pandemi, se yon kriz sosyal ke li ye. Men èske, kounye a, m kapab di. Èske w retwouve diskou sa lan, èske w retwouve tou sa yo lan diskou Bernie Sanders a? Paske Bernie Sanders se de sa l t ap pale. E daprè anpil analis, Bernie Sanders enkonpatib ak fonksyònman sosyete amerikèn nan. Ebyen, li gen pou l wè tou avèk wòl medya yo. Paske mwen menm mwen travay lan, sonje m di w mwen fini yon atik, lè m fini an, e bouyon an fini lan computer mwen, men m poko reli li. Lè l pibliye, w ap wè li. Mwen di ke nou ap viv lan yon sosyete san pidè, men se yon sosyete tou, e se pa mwen sèlman ki di l, anpil lòt moun tankou m gen moun ki pi gran pase m, sosyològ ki gentan mouri deja, tankou te gen yon sosyològ alman, misye te rele Zygmunt Bauman, li di nou ap viv lan yon sosyete likid, e lan, nou ap viv lan yon sosyete kote ki kon fonksyone a sa li rele yon etik pòsmodèn. Lan etik pòsmodèn nan, le mensonge, bay manti, li vin nan yon valè ki pi enpòtan ke laverite. Se yon sosyete, Etazini se yon sosyete ki kote fonksyonman an plis chita sou manti. Se sa medya yo di yo, ou wè, moun yo plis kwè, ou konprann. Lan sans sa, se sou, etan done lan sosyete likid sa, kote manti li gen plis valè ke laverite, kote laplastik li ranpòte li sou le natirèl, ou wè, kote kounye a la ki modèl de moun yo prezante w, moun yo di w ki bèl yo, se moun plastik, men natirèl pa, ou konprann? E se yon sosyete tou kote nou genyen lestetik, le kosmetik, li ranpòte li sou letik. Ebyen, eleman sa yo enpòtan pou konprann kòman te genyen tout yon ansanm aparèy ideyolojik Leta, medya, televizyon, yo sèvi avèk yo pou yo sakrifye Bernie Sanders. Se yon sosyete kote ki montre w ke yo vann ou yon lide patolojik de konsèp sosyalis lan. Men si w al fè syans sosyal, w ale lan jenèz mo an, ou gade ki varyab ki atribiye a nosyon sosyalis lan, se pa yon bagay negatif li ye. Men, lè w di sosyalis isi Ozetazini, se yon bagay ekstrèmman negatif ke li ye. Donk, mwen menm, mwen panse ke Bernie Sanders li viktim de yon sosyete kote tout aparèy ideyolojik yo, yo menm yo te deja prepare yon opinyon piblik kont Bernie Sanders, paske Bernie Sanders li menm se yon moun k ap pale avèk kè li, ki ap pale sa li kon panse ki se verite, men yon verite lan yon sosyete patolojik kote verite an se sa Bernie Sanders ap di a, si l t ap viv lan yon sosyete nòmal, se bagay nòmal yo ye, men sonje m di w nou ap viv lan yon sosyete kote se le pathos, se yon modènite patolojik, yon modènite fragmante kote yo nòmalize le patolojik. Ou konprann? Donk bagay sa yo, kategori sa yo enpòtan pou konprann kòman diskou Bernie Sanders lan pa rive pase vrèman. Menm si gen de moun ki gen yon konsyans politik ki pi eveye, ou konprann, ki anbrase de diskou an, men se pa diskou majorite sosyete an, paske majorite sosyete an se yon sosyete ki toujou rete, ki pa li, se yon toujou sosyete ki toujou rete lan Sòk TV, se di yo kanalize sosyete an. Yo konnen kòman majorite sosyete an, sa woutin sosyete an, se moun yo ki ka fè 8, 12, 12 èdtan devan televizyon, jèn yo, ki se pi aktif yo, ki di w y ap fè manifestasyon, y ap, se dèyè yon sosyete kote jèn yo, y ap voye hashtag sou entènèt, etsetera, sou Instagram, sou WeChat, sou Facebook. Men, yo p ap pran lari pou yo manifeste. E jèn ou wè ki pi rekalsitran yo, lè eleksyon, se yo ki pa al vote. Donk, sa vle di, se yon sosyete fò w ta konprann kilti politik sosyete an, ou konprann? Se yon sosyete kote elit yo, yo menm, yo gen kartografi sosyete a. Yo konnen lè eleksyon ki moun k al vote, moun k al vote yo, ki jan yo panse. Ou konprann? Donk, se tout bagay sa yo. Se yon eleman vrèman konplèks li ye pou esplike ki jan fè yon nèg tankou Bernie Sanders, se pa li k ap jwenn nominasyon an. Ou konprann? Ebyen, pwofesè, n ap remèsye w. De tout fason, anvan nou fini, gen yon lòt sijè ke m ta renmen abòde ansanm avè w. Kesyon. Èske gen moun ki gen kesyon? Bon, m pa konnen, sou entènèt la la, si gen moun ki gen kesyon, gen yon nimewo telefòn ki disponib, yo ka konekte nou sou WhatsApp, se plis 509. 37 78 91 92, se nan nimewo sa a, se pou konekte sou WhatsApp ou ap kab rele pou poze kesyon. E an menm tan tou, kòm nou live sou Facebook, anba live lan ou ka poze yon kesyon e pwofesè a disponib pou li reponn. E pwofesè, anvan nou ale, gon lòt dènye pwen m ta renmen abòde ansanm avè w. Bon, pwobableman se yon lòt deba sa pral fè. Se aparisyon Kiba sou sèn entènasyonal la, ki parèt an granmoun. Kiba gen plis ke 30 an sou anbago, e anbago a nou konnen jan l frape kè peyi Kiba, e malgre sa, Kiba pa janm bese tèt devan pyès nasyon, e sitou lan moman difisil yo, nou ka pale pa egzanp kolera an Ayiti, nou pale de Ebola an Afrik, Kiben yo toujou kanpe. E yo gen yon zam ki fò, ki se medsen yo, yo gen an kantite sifizan. E w ap gade, yo voye medsen ale an Itali. Yon lòt egzanp ki pi frapan, se gen yon bato kwazyè ki te bloke lan Karayib la la, ki te gen plis Fransè ak Anglè. Lè yo fè apèl a tout peyi lan Karayib yo, pyès peyi pa reponn. Menm Etazini pa reponn. Se Kiba ki aksepte ouvè pòt kay li pou akeyi moun sa yo, e sou bato kwazyè la te gen anpil moun ki te enfekte pa viris la. E m panse ke yon pwochen emisyon ansanm avè w, nou pral pale plis sou koze Kiba a, ki plas Kiba pral okipe aprè kowonaviris la. M pa konnen si an atandan si gen moun ki ta poze kesyon, ou ka konkli sou sa e sa pral pèmèt ke nou debouche sou yon lòt sijè pwochènman. Rapidman, m kapab bay grann liy kòman nou ka apreyande kesyon Kiba. Pa egzanp, sonje jiskaprezan, lan kominote ewopeyèn nan, lè w pale de Litali, yo mete Itali nan yon konsèp. Ou konn sa yo rele, nou konn sa yo rele kochon an kreyòl, pa vre? Enben, kochon, yo tradui li an anglè pa pig. Ebyen, yo menm yo fè yon bagay, yo di w Pòtigal, P, Itali, I, Gris, Lagrès, S, G, Espay, S. Yo di w 4 peyi sa yo, se di anndan Inyon Ewopeyèn nan, yo te toujou konsidere yo kòm de peyi di Sid, kòm de peyi periferik, yo pa t janm ejemonik anndan Inyon Ewopeyèn nan, paske se pig, ou wè, depi yo di w pig, se di Pòtigal, Itali, Lagrès e Lespay. Pòtugal, Itali, Greece and Spain. Ou wè, sa vle di premye bagay lan, fò nou toujou wè ke Litali, li toujou rete yon nasyon di Sid. Se di lè w ap pran, pa egzanp, lan divizyon mond lan nò-sid, li pa janm vrèman nò-nò, li toujou rete dan le sid. Ou konprann? Lan chema relasyon entènasyonal yo. Donk, sa vle di, sa enpòtan pou wè ke kowoperasyon Kiba a Itali, li toujou enskri lan kad yon kowoperasyon Sid-Sid. Paske Itali pa janm nò vrèman, ou konprann? Sa se premye bagay la, nou ka fè yon deba sou sa yo rele kowoperasyon Sid-Sid e kisa ki fòs kowoperasyon Sid-Sid sa yo. Dezyèm bagay mwen ap raple, mwen m sonje an 2000, lè mwen jwenn yon bous de l'OEA, m al fè metriz mwen lan inivèsite jezuit an Kolonbi, e mwen te gen yon pwofesè, yon pwofesè chilyèn ki t ap fè kou pou mwen, pa egzanp, sistèm politik entènasyonal. E lan kad kou sa, youn lan liv ke yo te ban nou pou nou li, se te yon liv ki ekri pa Gérard Pierre Charles. Gérard Pierre Charles, ayisyen, ekonomis, sosyològ ayisyen, ki fè yon gwo karyè o Meksik. Ebyen, m te etone kòm Ayisyen pou m wè, ni mwen menm, ni tout lòt kòlèg kolonbyen mwen yo, n ap li yon liv de Gérard Pierre Charles kòm liv obligatwa lan silabis lan. Men, depi lan liv sa a, w ap wè ke Gérard Pierre Charles li menm, li te deja pale de la grandeur de Cuba. Li te deja pale kòman Kiba se yon peyi ki fò an tèm les droits sociaux de la citoyenneté. Se vre, si se yon peyi ki gen anpil restriksyon an tèm de dwa sivil e de dwa politik, men se yon peyi tou ki te toujou trè fò an tèm de droits sociaux de la citoyenneté. Men sa k pase an Oksidan, medya oksidanto yo, yo se tankou yo toujou montre w ke yo pa janm pale w de fòs Kiba an tèm de droits sociaux de la citoyenneté. Men Kiba, lè w ap pran li, des droits sociaux de la citoyenneté, libète sosyal yo, endikatè yo te toujou mete Kiba lan menm nivo avèk peyi Skandinav yo, gen de lè pi wo ke peyi Skandinav yo. Si w pran les indices du développement humain de Nasyonzini, Kiba te toujou peyi ki top yo, ou konprann, lan dwa sosyo de la sitwayènte. Pa egzanp, si w pran UNICEF, UNICEF, Fon dè Nasyonzini pou lanfans, pa egzanp, lè w ap pran dwa timoun pou lekòl, dwa timoun ou etsetera, kont vyolans, w ap wè Kiba se te toujou yon nasyon fa ke l te ye. Sa vle di, kowonaviris lan tou li pral pèmèt ke gen anpil mit nou te genyen de yon seri de ti peyi nou te panse se ti peyi ke yo ye, men kowonaviris lan pral pèmèt nou kòmanse apresye sa yo genyen kòm fòs lakay yo. Men tèm Kiba a li menm, se yon lòt tèm ki pral sisite yon lòt emisyon. Ou konprann? Nou ka abòde sou plizyè pwen. Ou konprann? E di tout pwopagann, m te kapab di, oksidan kont Kiba. Ou konprann? E di paske se yon rejim diferan ke li ye. Donk yo patolojize tout bagay, menm sa ki nòmal yo. Pa egzanp, si w ap gade fim ke Michael Moore li pwodui an 2007 ki se Sicko, m pa konn si w wè dokimantè sa deja, Sicko, S-I-C-K-O, de Michael Moore, Sicko, w ap wè ke li esplike w fòs, men se toujou yon minorite anndan sosyete etazinyèn nan ki konnen vrèman eleman sa yo k ap pase anndan Kiba, ki gen enfòmasyon sou sistèm sante kiben an, etsetera. Ou konprann? Men, kote nou chita n ap pale la, se yon kote, kote vrèman toujou gen yon movèz près kont Kiba. Ou konprann? Ki akoz, m te kapab di, rijidite sistèm politik li an, yo pa janm enfòme w vrèman sou lè libète sosyal. Paske sonje m di w sitwayènte an se yon package li ye. Li gen dwa sivil yo, li gen dwa sivil yo, li gen dwa sosyo-ekonomik yo, ou konprann? Si vre, Kiba gen anpil feblès an tèm de dwa sivil e dwa politik, men li pa fòseman vrè ke se yon peyi ki genyen feblès an tèm de dwa sosyo de la sitwayènte, ou konprann? Men yo pa konn tèlman pale nou de sa, ou konprann? Se yon sijè vrèman tabou. Se sa. Ebyen, pwofesè, kòm. Nou pa jwenn kesyon pou le moman. Mèsi paske w te mete w disponib pou pataje lide sou pwoblematik sosyo jewopolitik kowonaviris la pwovoke nan mond lan. E m pa konnen si w gen yon dènye mo ou t ap ajoute, kisa l t ap ye anvan nou ale? Bon, mwen panse nou fè yon emisyon kote nou di anpil bagay ki enpòtan e nou espere ke moun videyo sa, link sa ou pral met sou Facebook la, anpil moun nou ta mande w pataje li, pataje li, pataje li, pataje li a tout moun ki lan rezo yo, ou konprann, paske konesans vrèman enpòtan e nou menm, konesans se sèl byen w genyen, chak lè w pataje li, li ogmante, ou pa pèdi anyen ladan li. E sitou an Ayiti, nou menm nou se Ayisyen, menm si kounye a la ou Japon, ou mwen menm mwen New York la, men nou menm nou toujou sansib a kote lonbrik nou antere, e sa se yon mwayen nou genyen tou pou nou toujou rete abite Ayiti. Pandan nou se de sitwayen mond lan, nou de sitwayen kosmopolit, men nou toujou rete abite an Ayiti. Donk nou espere ke lan yon kontèks kote lan peyi nou, vrèman pa gen inivèsite, kote bagay yo ap mache vrèman mal, nou ka itilize platfòm sa yo pou nou toujou patisipe lan edikasyon sitwayen globo yo, men sitwayen lakay nou. Se sa, mèsi anpil pwofesè. E mèsi a tout moun ki t ap swiv nou. Deba sa ap kontinye sou paj Facebook nou ak lè ou pataje videyo sa a avèk lòt moun. Jan pwofesè a di, lè ou pataje konesans se chans ou bay pou lòt moun gen konesans e ou menm tou pou ogmante konesans pa w. Avèk kowonaviris, lavi moun k ap viv nan monn sa definitivman ap chanje. Chanjman an, l ap kòmanse nan gwo peyi yo pou rive nan ti peyi yo. Jodi a nou pa pale de Ayiti, nou sere sa pou yon lòt jou. E nan jou k ap vini yo, gen lòt sijè ki osi enpòtan ke nou pral abòde. Mèsi tout moun ki t ap gade e n a wè ankò. Babay tout moun. Ok. Ok, babay.